Ak pase w la menm? Yo, ou pran kou wi nèg. M pran kou kò. A sa di la m pran kou. Yo, pou wè m sot wè ti fanm la sou plas la kon nèg la frè. Kisa? A bon m pran paske nou menm konnen depi nou gen kleren nou toujou ap bay moun frèt. Si pa bon m pran frèt. Yo konnen m pa bwè kleren frè. Kiyès sa frè? Kilè, bon ki linèt la m pa wè byen menm. Kèt min, chet min! M nan kleren se sa m te vin moutre w frè. Ya men ou gen rezon men ba, ou gen rezon men ba, ou pa ajiste men, kèt min! Oh God! Kèt min, ou pa ajiste men, m pa kwè men. Chet! Bon, Andeline, tank w ap tande mizik sa, poukisa nou pa li ansanm nan Bib la pito? Ah matant, mizik la bon wi. Kòman mizik la bon? Ebyen, si nou li ansanm nan Bib la, l ap pi enpòtan, l ap plis bagay pou nou. Si nou li ansanm, Bondye ap plis apiye sou nou. Ah matant, m gen dòmi. Kòman fè depi m pale w de levanjil ou toujou gen dòmi pitit mwen? Ah matant. Konsa lè map tande mizik men pa tande bagay levanjil sèl pou tande bagay mizik wi. Kòman pa tande levanjil la? Levanjil la bon li enpòtan wi pitit mwen. Anben men dòmi. Kòman fè wè dòmi an? M pa bezwen tande levanjil. Ebyen dakò. Ebyen dakò, bat pou koute pawòl Bondye a. Ok manman. Ebyen ale. Li pran, li pap vle tande levanjil la vrèman vre. Ah, kite m pran yon ti van la tou. Jezi se ou ki delivre m. Se Oh sè kòman w ye la? Ou al legliz ou ka priye men pantalon pa bon pou mete. Ebyen dakò sèm pa gen pwoblèm ma prale legliz la. Ah ok kounya kote m wè w mwen konnen se kòman w rele ankò? Sè Nadège. Kounya map rele sè Nadège m ta renmen pou ta fè menm eksperyans sa avè m. Ebyen dakò pa gen pwoblèm sè. Ebyen ok rete ak Jezi. Ebyen dakò. Ebyen fòm ta pran levanjil la wi paske direksyon map pran li fòm ka chanje vre kanmenm. Mesye fòm fè vit wi m wè si m jwenn patwon an pouki nèg sa se a yon nèg ki renmen chita fòm fè vit banm ale. Bonswa patwon. Oh, sa k gen la bòs mwen? Pou dat m chita m ap tann ou la bòs mwen. Oh, sa k gen la menm? E yon ti eta m te fè nan kè mwen an, yon ti pwoblèm. Bon, gade pou wè, gade, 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 gade pou wè si tout pòt ki ta fèmen. Ou wè men machin, m ap pa ta machin, se la m ap, m ap vire la bòs mwen. Ou wè, tout pòt fèmen nèt. Ou wè men machin, m ap sou ta machin. Se la m ap vire, se la m ap vire, sa k fè w jwenn mwen la wi, men di m sa k genyen non menn, kouman tout bagay yo regle non menn. Tout bagay byen patwon, pwoblèm ki pase a m vini la se pou m ka vin kote w pou m ka vin di w moun nan pou ki fimen kontra kay yo pou nou an, avoka m te pase m te wè miche, m wè miche wi men ti pwoblèm li gen li di nan semèn sa nou pat ka fimen kontra yo se nan lòt semèn nan na ka fimen pouki gen yon sousi ki fèt e sa ki fè m vin kote w la. Men gon ti pwoblèm, bòs mwen. Ou konprann, sitwayen? Gon ti pwoblèm. Kouman fè l di li pa ka siyen kontra nan semèn sa a? E semèn sa a, bon, m gon pil bagay pou m fè, bòs mwen. Li te dwe siyen kontra semèn nan. Ou konprann? M fin bay tout kòb ki te depoze, ou konprann? A men patwon konnen tout bagay, se pasyans ki fè tout bagay la. N ap oblije, n ap pran yon ti pasyans. Semèn nan, si Bondye vle, misye se yon nèg m kwè nan li, tout bagay ap regle. Se yon ti fot ki regle, yon ti pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm pou sa, ou konprann? Men regle tout bagay byen, ou konprann? M pa dwe, m pa dwe gen fot ladan l, ou wè m pa ale paske m te gentan fin depoze ba yo. Ou konnen vini m vini, se ou menm te voye kòb la pou te regle bagay yo. Ou konprann? Se poutèt sa ki fè m pa parèt tèt mwen. Men lòt semèn, kòm ou di m lòt semèn, w ap vin chache m oswa m pral chache w? Non, m ap vin chache w, osinon m ap rele w nan telefòn, nou ka di w ki kote. Nou pa gen pwoblèm pou sa, bòs. Ou konprann? W ap vire oswa w ap desann? W ap monte ou w ap desann? Non, patwon, m ap vire pou ki m fè yon ti mache kote yon moun la, m ap fè yon moute anlè a. Ranje tout bagay byen. Bagay byen, m pa, ou konnen m pa sot avè w andedan. Ou konnen la nan zòn m ye, m pa sot avè w andedan. M ta fè w kado yon bagay. Men ou pa bezwen pè pou sa, w ap jwenn li plis. A men pa gen pwoblèm, patwon. W ap monte oswa w ap desann? Wi, m ap monte, m ap kote yon moun. Mwen la m ye nan zòn nan. M kwè yon moun, wi. Anben ok, ranje tout bagay. Mèsi jwenn mwen la mesye. Mesi epi mesi pou bagay m fè mal wi. M te rive ouvè pòt la m ta fè yon bagay bay misye. Bon li vin la li travay l ap travay wi. Li fè m yon bagay la m fè mal. Sa bon. jwenn Kris la, n a gen lavi ki p ap janm fini, paske Bondye te mouri pou nou sou lebwa Kalvè. Bon mesye, se pran m pran menm. Lòt jou m jwenn ake madanm sa a, m pa konn kisa k te pase m, i gate chans an m. Epi men kounye a pou m jwenn li sou wout mwen ankò, bon kisa m ap fè ak madanm sa a menm? Jezi renmen nou frè m e sè m yo, vin asèpte Kris. Vin asèpte Kris pou nou gen lavi ki p ap janm fini an frè m. Bonswa frè m. Èske w asèpte Kris deja? Ou konnen m poko, ou konnen, ou se la premye jou ou jwenn ansanm avè m. An, tout sa m di w, tout sa m fè w pa janm asèpte Kris la. Bon madanm, kisa k te pase m lòtrejou menm? Pouki lòtrejou m wè ou fin gate sans tèt an mwen ale m pa konn kisa k te pase, kisa k te pase menm? Se paske ou panse Bondye m nan se yon ti Bondye piti l ye, paske w te pran koulin pou te blese m, Bondye konn Bib la w wè m kenbe a m pa kenbe pou granmesi, kounye a la m te di w le sang de Jésus te tonbe. Matant, kote n ap prale la? Sou ti plas la nou prale la nou pral kontinye. Ebyen dakò m ap fon ti gade yon ti bagay nan liv la la dakò pa gen pwoblèm. Bondye, Bondye retounen sou chemen w pou ka asèpte Kris pou gen lavi ki pap janm fini. Deja Chanita me cae bien a mí, yo voy a enamorar, déjame ir para allá. ¿Cómo está? Bien, ¿y ¿Me tú? puedo sentar? Sí. ¿Cómo usted se llama? Anderlin, ¿y tú? Víctor. Qué bueno. ¿Quién que tú andas? Con mi tía. ¿Y tu tía está por ahí? Sí. Oh. Lavi, lavi ki pap janm fini. Mwen m konnen ansanm ake lajan m yo, lavi an, lavi an pap janm fini menm. Sa vle di depi m gen kòb, m gen tout bagay, m pa manke anyen. Epi an palan de sa, lòtrejou, lòtre m te tonbe a, se pa Jezi wa la ki te jete m. Se manje m poukò te manje. Koko, se pa pou ti gason mwen Anderline ap pale la, genlè sa m wè a se pa vre. Oh, se pa Anderline sa? Ah, me alegro. Jezi pou wè kisa k ap rive nan vi w. Ou tande byen? Kisa k ap rive nan vi m? M gen lajan, lajan m yo p ap janm fini. Bon, m ka fè sanble ansanm ak lajan. Ou pa konnen se lajan k ap gouvène lemonn, depi yon moun gen lajan, ou ka fè sa w vle nèt. Men lè w mouri, èske ou pral nan sèkèy ansanm ak lajan yo? Ah, men, si lè anvan m mouri, si m wè m konnen m malad, m manje tout. An palan de sa, m tou, m gen bagay m ap fè, ban m pase kite Jezi wè la pou papa. Ah, men ok, mèsi, ret ak lajan, lajan pa ale nan lanfè, lajan se nan lanfè li ye. Yo veo a la tía tuya allá parada con una bala. Ah, yo no sé. Ella es muy guapa. Oh, pues yo me voy aquí. Koko, ak kiyès mwen t ap pale la? Ak on ti nèg ki t ap pase la. Koko, kote jwenn ti nèg sa w t ap pale ansanm avè l la? M pa konn sa ki t ap pase. E mwen te chita t ap pale ansanm avè l. Li te bezwen konnen kòman li te rele. Se vre? Wi. Ebyen dakò veye w. Mwen te chita kole ansanm avè ti nèg sa w di yon enfòmasyon li t ap mande w, ou konn jan papa w jalou? Ah, m konn sa. Pandan ki te gen yon enfòmasyon li t ap mande m. E nou fini? Ebyen ok nou fini ann ale. Mesye oh, ala ti dam, si lè m te konnen ti dam sa vre, pou m apwoche pou m wè kiyès sa. Paske li sanble avè yon moun mwen konèt vrèman. Bonswa, kòman w ye? M byen, ou menm? M sanble m wè w kote wi. Mwen menm? Wi. Beniska. Oh Beniska, e a zanmi m ou te ye? Non, m pa chonje. Ou pa chonje? Non. Pa chonje lè nou te nan menm lekòl la? Non. Ah, lè fè yon ti reflechi pou mwen. Menm Landy, kòman w ye menm? Mwen byen, ou menm? An palan de sa, nou fouti chita. Menm pitit. Anyen pitit. Oh, e mennaj la, kòman w wè moun nan? Li byen, e pa w? Ah, pitit ou konnen m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa pitit, kan m wè se bèl fanm w ap fè, ou byen gwo bèl. M ka konn bagay sa yo vre. nèg k ap pale avè m, men m poko fiyanse, se jou m ap kontan. Ah, se vre pitit, sa bèl, bagay la bèl lanmou. Èske manman w konnen? Non, manman, m poko konnen. Ah, sa manman w konnen pitit, bagay yo pa bèl deyò a vre non. Bagay an kachèt, li a bon non pitit, li a bèl. Li pral lakay mwen. Ok, pa gen pwoblèm, dakò. Se paske m t ap pase nan wout la, m te wè ou sanble avè yon moun m rekonèt vrèman. Apre sa, m t ale kote yon moun, m pa rete non, m tou ale ankò. Anben ok, kilè n a wè ankò? On jou konsa. Pwoblèm, m ap tann moun nan. Wi, pa gen pwoblèm, dakò.